Quand le vol de la tempête vient assombrir ton ciel bleu, au lieu de baisser la tête, comptez les bienfaits de Dieu. Ban m redi l ankò. 126 fransè, Chant d'espérance. Quand le vol de la tempête vient assombrir ton ciel bleu, au lieu de baisser la tête, compte les bienfaits de Dieu. Ou wè chan sa a? Se yon moman cho, quand le vol de la, ou p ap janm konprann anyen ladan l. Ou ka manke pèse mesaj li fè pase a. Men jan pastè Simon konn di a, se lè w nan yon tèt a tèt ak Bondye pèsonèlman. Epi pou Lespri Bondye ap parèt a chan sa a tankou yon ti van k ap soufle douseman a 5 è di maten. Epi pandan ou nan moman de konsekrasyon an, l ap parèt quand le vol de la tempête vient assombrir ton ciel bleu, au lieu de baisser la tête, comptez les bienfaits de Dieu. Lè w nan yon moman kote mari a pa ka gen repons la, lè w nan yon moman patwon an pa ka gen repons la, lè w nan yon moman se ou menm ki tousèl, ou pa gen pèsòn, epi ou ta vle bay vag, ou ta vle abandone, epi Lespri Bondye ap di, au lieu de baisser la tête, comptez les bienfaits de Dieu. E l di, les bienfaits de Dieu, yo anpil, et leur tout devant tes yeux. Bienfaits de Dieu yo pa vwale. Ou pa bezwen viza pou al jwenn yo. Ou pa bezwen anpil bagay, yon teknoloji modènize pou detekte yo. Men yo tout devan nou la. Leve zye w sèlman gade syèl la, w ap wè Bondye pa ka abandone w. Leve zye w sèlman gade zetwal yo, gade lanmè a. Kòmanse ap mache pezape nan lanmè a. Toutotan w ap avanse, se konsa w ap antre pi fon jiskaske yon lè w pa ka avanse ankò. Epi w ap di se Letènèl ki è Dye. Hen, gade lavi w depi tann dat ou fèt. W ap wè se Letènèl ki è Dye. Comptez les bienfaits de Dieu. Lè bagay yo parèt di pou ou, comptez les bienfaits de Dieu. Lè w pa gen pèsòn ki pou ede w. Lè fwaye a tèt anba nan men w, olye pou ranmase rad ou pou ale, comptez pito les bienfaits de Dieu. Lè w nan diskisyon ak yon moun, ou pa wè kòman ou ka ranje sa. Ou wont pou mande padon, ou wont pou aranje sa. Ou rive nan yon moman ou di mwen m pa pral fè ti sousou devan entèl. Comptez pito les bienfaits de Dieu. Lè w nan yon peyi etranje, ou san papye, epi ou pa nan travay, mwa kay la rive sou ou. W ap kalkile, w atriste. Comptez les bienfaits de Dieu. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. E li pa janm an reta. E li p ap janm twò ta pou l fè entèvansyon pou l fè a. Ou sèlman bezwen konnen lè tanpèt yo vini konsa, quand le vol de la tempête vient assombrir ton ciel bleu. Lè moman yo parèt tenebre konsa, lè tanpèt la ap soufle konsa, pa fè menm jan ak disip yo k ap di, Mèt, hein, es-tu donc insensible, tu ne vois nous périssons. Ou pa bezwen tonbe joure mèt la. Ou pa bezwen vle abandone, kite levanjil. Men comptez les bienfaits de Dieu, paske levanjil li gen anpil prèv. Li gen anpil prèv. Non sèlman atravè Labib, men atravè lavi w, atravè lavi yon frè, yon sè, gen anpil prèv. Lè w gen anpil tan maryaj, ou pa ka fè pitit, comptez les bienfaits de Dieu. Sè Wagno Charles te fè 5 an nan maryaj, Bondye ba l pitit li a. Ou menm ou ka gen plis ke li, Bondye ap ba w pa w la. Bondye ap ba ou l. M pa menm bezwen ale pou m pale w de Ann, pou m pale w de Abraram, a ki laj li te fè pitit. Se vre ou gen anpil tan nan renmen an, ou vle marye, men bagay yo konplike nan men w. Comptez les bienfaits de Dieu. Pa bese, pa bese. Olye de bese la tèt, kisa pou w fè? Comptez les bienfaits de Dieu. Elle est tout devant tes yeux. Mèvèy Bondye yo, pouvwa Bondye, sa Bondye ye nan li menm menm, tout revele atravè de sa kreyasyon. Atravè de sa l fè, atravè de sa l ye nan lavi w jiskisi, Letènèl a sekoure nou. Ou pa ka bay vag pitit. Hein, ou pa ka bay vag. Olye pou al rakonte vwazen an, men kòman lavi w ye, comptez les bienfaits de Dieu. Olye pou al vann moun tèt ou, Pou al met moun chita pou ap rakonte l men ki move lavi w ap pase, men kòman bagay yo ye nan men w, tande m di w, comptez les bienfaits de Dieu. Au lieu de baisser la tête. Sa ka rive jan lavi a ye, ou ta menm vle swiside, en en. Swisid la pa solisyon, men se compter les bienfaits de Dieu. Quand le vent de la tempête vient assombrir ton ciel bleu, au lieu de baisser la tête, comptez les bienfaits de Dieu. M pa konn nan ki nivo vòl tanpèt la ye. M pa konn nan ki degre tanpèt la ap souke lavi w. Men m vin di w repons la, se nan Bondye li ye. E se nan Bondye li toujou ye. Se nan Bondye l ap toujou ye. Se nan Bondye pou w rete, pou w jwenn repons la. Yon jou, w a temwanye. Yon jou, w a rele m, w a di m, en comptant les bienfaits de Dieu, men mèvèy Bondye. Epi w a di, c'est de l'Éternel que cela est venu. Qu'il soit pour vous, pour moi, pour tout le monde, un sujet d'allégresse et de joie. Byenvini nan emisyon pa w la. Pa bliye, pataje l ak yon zanmi, pataje l ak yon fanmi. Nou sou Facebook sou non sa, Louidor Bernard, e sou YouTube sou non sa, Ouvri zye w kretyen. Olye pou bese tèt ou, comptez les bienfaits de Dieu.